se kounya m konprann sa k fè yon sèl nèg ap gen de twa kat fanm pou kò l la. Poukisa? Kounya m wè rezon an. E pa lòt anyen non, kounya la pifò nèg yo lage kò yo nan masisi. Men de sekrè medam yo pa t janm konnen de yon gason, jodi a m vin ba nou l. E pa nouvèl m voye, w ap mouri wi baz. Depi w wè gon nèg lan vi w, chak jou w wè l leve, se a kalòt, a kout pye l ap pran w, m p ap ba w manti sè m, konnen nèg sa renmen w anpil. Dezyèm sekrè, depi w wè gon nèg ou wè l pa vle ba w lajan, nèg sa fou l ap fou pou ou. Sa vle di l pa vle pou l al ba w kòb pou w panse e santiman w l ap achte. Mezanmi m p ap ba nou manti, m renmen Bondye anpil. Poukisa? Rezon ki fè m renmen Bondye, lè konsa si pa t Bondye kounye a la m pa konn kote m t ap ye. Pou valè mal m konnen mechan yo fè lan dèyè m, gras a Dye Bondye kanpe an kwa. Se sa k fè m pa bezyen al legliz la non, chak maten depi m leve m met jenou m atè m di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen. Ou menm ki gen chans k ap gade videyo a la, chak maten ou leve anvan w pran lari met jenou w atè, di Bondye mèsi pou sa l fè pou ou. Paske ou a pi bon, pi bon pase sa ki ale yo. Èske w va imajine valè moun ki kouche sou kabann lopital ki pa ka vire, ki pa ka tounen? Enben ou menm k ap gade videyo a la, se yon gras wi Bondye fè w. Se sa k fè, m ap ankouraje nou chak maten depi n gen chans nou leve di Bondye mèsi. Menm lè m renmen Bondye, men fò m ka di sa m santi. Konsèy sa yo se pou ti malere k ap pase mizè m yo li plis ye. Vrè pastè m yo, n a va eskize m pou sa m pral di a. Fo pastè yo menm si n fache n a vin dèyè m kote m ye a. Ou menm malere. Pèp ayisyen nou pral kriye. Se pa lè w ap mache legliz tout lasent jounen, mache bay ofrann, dim, don tout lasent jounen, menm lakay ou tou, met lafra w, mete jenou w atè, chak sa w ap fè met Bondye devan ladann priye Bondye pou l toujou beni sa w ap fè. Konsèy pa m pou nou, tanke n al bay ofrann, dim, don tout lasent jounen, fon bwat sekrè, chak 15 goud, 25 goud nou genyen mete l nan bwat sekrè a. Ay si n vle n a tande m wi. Dayè tou malere pa fè levanjil.